Doc J te resevwa nou nan Puro Records nan Miami pou yon entèvyou an eksklizif. M ap envite nou swiv ansanm avèk mwen. Yes, non pa m se Doc J aka The Request, ou kapab di tou Mister Valcourt. Enben, nou live nan Puro Records jodi an, pou n kapab kisa k ap fèt, kisa k pral fèt, kijan pwojè yo ye, kijan Puro ap avanse nan Florida, kijan Doc J ap travay avèk atis li yo. Ebyen, se yon plezi pou m avèk Telemix, hipcreole.com. Ebyen, nou la, nou pral pale. Jodi a m kapab di n ap avanse nan chemen an paske nou pa konn ki kote n ap rive paske nou gen anpil objektif, nou gen anpil rèv, nou gen anpil bagay ke n ta renmen reyalize men gras Bondye n ap avanse e anpil difikilte men n ap reziste kanmenm. M kapab di nou nan wout toujou. M pa ka di si m nan mwatye wout, m pa ka di si m prèske rive, m pa ka di m dèyè toujou men m kapab di m nan wout m ap avanse jiskaprezan e m satisfè. Enfliyans mwen, de kote biznis m gen anpil moun ki enfliyanse m. 50 Cent enfliyanse m, Jay-Z enfliyanse m, Kanye West enfliyanse m, Eminem enfliyanse m, Doctor Dre enfliyanse m, gen anpil moun ki enfliyanse m nan biznis entènasyonal la. E nan kilti hip hop la e Ozetazini sitou. Epi m kapab di bon, pou an Ewop, m kapab di Booba enfliyanse m kòm youn nan nèg ki trè biznisman. E pou kote mizikal, m pa janm di ke m gen moun ki enfliyanse m. M jis konside, lè m pral fè yon albòm, m tande de moun ki kapab enspire m, paske tande mizik pou mwen menm se menm jan ou pran yon liv w ap li. Li ede w, li fè w jwenn ide, tou sa se jis sa. Men m pa wè m ki rap tankou tèl moun, oubyen jan anpil nèg fè lè l renmen yon nèg, li eseye sanble nèg la nan tout sa l ap fè. Men non, m pa konsa ditou. Men sof ke m kapab di ke mwen inik nan jan pa mwen, men gen de moun ki, biznisman palan, ki enfliyanse mwen. Manman m, jodi a m kapab vin di ki vin pi bon zanmi m. Papa m anvan l te mouri nou te vin bon zanmi tou. Men se de moun ki te tèlman strik, leve w strik, epi yo make sure ke tout bagay ale dwat, e se de moun, menm renmen yo pa t konn di w yo renmen w, paske si yo nan di w sa, yo pral vin santi w pral gon lèse ale, epi yo oblije kenbe w di. Papa m se tankou se yon sòlda l te ye, li leve pitit, tout pitit li tankou sòlda. Epi, bon, jodi an papa m pa la, e se kankou l te la pou mwen menm, paske m toujou respekte tout prensip li, li toujou te, jan l te konn toujou di m, wè tout sa m ap fè gran nan lavi, m toujou wè tout bagay gran ke m ap fè. E answit, bon, Manman m, se nimewo 1 sipòtè m, nou toujou an kontak, nou pale chak jou, li toujou ap veye sou mwen, li toujou ap voye je sou mwen. On kote wi, men lè yo pran siyifikasyon an non. Paske se yon zanmi mwen ki rele Lunès, li te gen yon non rapè li se te Alkali, misye nou te gen yon gwoup ansanm. Epi gon lè misye di mwen, m te anvan m te rele Slam J, m di misye m pa renmen non sa, m vle chanje l, kijan w wè m ta rele tèt mwen? Epi misye di, monchè rele tèt ou Doc Jimmy, m di misye kòman? Misye di w ap pran DUG a nan non papa w epi w ap pran G an e pou gran. Jan w toujou konn di m, papa m, papa w toujou di w wè tout bagay gran nan lavi, epi se konsa misye fè m wè ide an, se yon bagay n ap pale chak jou, epi li fin fè m rann kont ke se konsa m ta dwe rele tèt mwen, epi men kòman m rele Doc G. E yo pa konn abitye di w ou sanble a Snoop Dogg? Tout tan yo di sa. Mwen menm, m asèpte l tou. Gen moun ki di Beenie Man, gen moun ki di Snoop Dogg, anpil moun di plizyè bagay. Men pa kont wi, Snoop se youn nan atis prefere m, nan lis rapè prefere m, Snoop se youn nan yo. E se yon nèg tou biznisman palan tou ki enfliyanse m nan yon sans paske li menm ou wè, li travèse tout yon jenerasyon, jodi an si l rete kòm yon atis ki vivan menn. Kite Rockfam, depi nan Rockfam ke m te gentan konn fè pwojè solo deja. Se ke kite Rockfam pou m vin yon atis solo, pou mwen menm pa gen yon gran chanjman. Sof ke Rockfam ki te gen de prensip, gen de bagay ki te dwe respekte, m pa t, e lè w pou kont ou se diferan. Ou ka fè sa w vle, lè w vle. Epi, Ann di, jodi a ankò m back nan Rockfam, se kòmsi pou mwen pa t gen yon gwo chanjman vrèman, men se toujou menm Doc G an, ke ou Rockfam, ke an solo, menm moun nan, menm mantalite a, menm bagay yo. Mafya te vle di pou nou, pou nou mouvman, e m kwè se Nou te rele dabò Delma, li te Delmafia dabò, Delmafia se Delma Fòs Entèlè ka vize. Mafia, m kwè mesye yo te ba l yon definisyon ke m vrèman, ki echape mwen. Sa fè gen lontan sa pa pase nan tèt mwen. E nou te ba l yon definisyon. Paske pou nou menm, mafia vle di lwayote dabò. Paske lè yon nèg ou se yon mafya, fòk ou lwayal, fòk ou respekte règ avèk prensip ke òganizasyon pa w lan ba ou. Nou menm, nou se de nèg ki leve a granmoun dabò, ki se youn nan bagay ki ede nou jodi an, ke nou pa fè de seri de bagay dwòl antank atis. Epi pou nou menm, mafya, se pa nan sans negatif jan moun yo pran l, men pou nou menm, se lwayote dabò menm. Dabò, sa pa t fè m pè pou tèt mwen. Pou ki rezon? Paske m konnen ke sa moun yo ap di a ka toujou gen bagay ki di, men m konnen pou pè yon bagay, se yon bagay ke ou fè pou pè. Nou pa gen anyen a revwa avèk sa, nou pa ka pè, ou konprann, men nou te a tout kouraj nou, nou te al bay sipò nou avèk mesye a, fanmi mesye yo, malgre tout sa k t ap di, malgre gen menm move reyaksyon bò kote dè moun lè nou rive sou lè lye kote ke bagay yo te fèt, lakay nèg yo ki te mal aji, men sa pa t deranje nou paske nou konnen sa egziste, nou se moun. Ap toujou gen sansiblite, ap toujou gen yon bagay ki deranje, men nou te jis fè sa nou sipoze fè a, bay respè jiska jodi a, nou respekte memwa nèg sa yo men. Men vibe la, anplis se pi gwo hit Dogg G, se pi gwo hit ra, e youn nan pi gwo hit rap kreyòl tou. Nou kapab di l konsa, pou m pa di mizik ayisyèn, paske se yon mizik jiska jodi a ki fè yon efè, e pa gen de mizik konsa nan rap kreyòl. Men vibe la se yon mizik ki inik. Se yon, m kapab di, se yon mizik ki jis vini tou natirèl, avèk sipò anpil lòt nèg tou ki te, alepòk lè m la, lè m ap fè mizik lan, k ap di m, yo, sa bon, m renmen ide an, ann ranje sa, ann met sa konsa, paske mwen menm m renmen travay an ekip, m toujou make sure afè m soti perfect pou tèt pa m, sèlman, M pa kwè ke lè m fè yon mizik, il suffit mwen menm m kontante. Paske tout atis toujou gen yon dènye moun pou yo rele pou yo di gèt, sa w panse de sa, èske w wè sa bon? Oubyen yon dènye nèg m voye bay tande pou di yo, gade yon bagay m fèk fè la, sa w panse? Tout moun gen sa. M raple m dènyèman lè Mikaben mouri, e Richard Cavé t ap di sa, kèt chak kon Mikaben fè yon mizik J Perry, tout nèg sa yo t ap di sa ke misye toujou ap voye. Men mwen menm se konsa, m toujou gen yon nèg m ap voye ba w tande pou di m sa w panse. Epi alepòk tou nan Rockfam, Tout nèg te anvi, te anvi ba, sa yon lòt ap fè soti perfect. Mwen menm te konn toujou ap voye je sou sa Bedjine ap fè, Pick ap voye je sou sa Atò ap fè, Atò ap voye je sou sa yon lòt nèg ap fè. Se de menmman pou menm. E pou mwen menm, men vibe la rete yon klasik ke jiskounye a ki rete se yon mizik ki inik, ki pa gen de tankou l menm. E youn nan yon lòt klasik ke yo te soti se Si yon jou m pa t. Jou m pa t ale avèk Gazzman, se yon adaptasyon de Legacy. E se yon ide ki te sòti de yon kondisip mwen ki rele Alain Pierre Juste, se youn nan moun jodi an si m gen pi wo. M toujou fyè pou m di l misye kontribye nan sa m ye jodi a, nan sa pi wo ye jodi a, paske yon lè m fin jwe nan festival Miami, festival Endepandans, eske misye, epi misye te la, epi misye di yo, men m ta renmen w fè yon mizik pou di jou m pa ta la, paske jodi a w fè m viv yon bagay ke m pa t janm espere viv, epi men, epi nou fè l. Yeah, m te sòti Pi Wo Records. Best of Volume 1, m soti Deseni, epi m te soti Boss Move tou. Se te 3 pwojè ke n te, ann di, Covid te kraze yon pakèt bèl pwojè ke n te genyen. Nou te fete 10 an Rock, m di Rock Fam, 10 an Pi Wo, kote nou pa t jwenn chans soti l atan, epi Covid kraze bagay yo, epi nou te still soti Deseni an. Best of Volume 1 an, se te yon fason pou nou ankouraje moun ki pa t konn ansyen mizik ke n te fè nan Pi Wo, mwen menm avèk tout lòt atis yo Mafia Republic, epi nou fè yon konpilasyon de sa nou estime ki te meyè yo, epi nou nou te envite moun yo al tande yo ansanm pou moun yo kapab mete yo nan playlist yo, paske nou konnen stream ki alamòd kounye a, se sèl mwayen pou atis fè kòb ki pi fasil sou entènèt la. Nou le 20 avril n ap fè yon vant sinyati nan Hollywood Live kote nou gen pwojè prensipal la ki se The Dogfather ki se twazyèm albòm solo mwen. Epi nou gen 2 lòt pwojè tou k ap disponib, nou gen Bourara Street Mix lan k ap disponib epi nou genyen tou apre Bourara nou genyen tou Best of Volume 2 an tou k ap disponib. Paske moun yo bezwen content bay pou yo konsome fò n bay moun yo e nou panse se estrateji sa jiskaprezan li bay rezilta pou pi wo depi ane pase n ap fè menm estrateji an. Ap gen anpil envite, e ap gen anpil envite, nou ap gen Logan ki ap la, nou gen Etzer ki ap la, nou gen tou ann di ankò, Koko, ap gen anpil anpil atis sa, Djino, ap gen anpil atis ki ap la avèk nou pou sware sa. Kòm DJ nou ap gen DJ Bèten, Mèt Kafou ki ap la avèk nou. Nou gen tou kòm DJ ankò X-One ki ap la, ap gen anpil DJ e se ap yon trè bèl pwogram. Mwen envite nou vin sipòte m, vin patisipe avè m, vin pran CD pa w, postè e m ap la pou siyen pou ou. Paske si jodi a mwen wè anpil moun ap minimize travay ke m fè, m estime ke si m pa glorifye non m, pa gen moun k ap fè l pou mwen paske Ayisyen toujou ap tann lè w mouri. Mwen m pa bezwen pou yon moun fè l pou mwen lè m mouri. Pandan m vivan an, tout ban m respè m. Enben pou mwen menm, mwen m se youn nan gwo OG ki genyen nan biznis mizik lan, pou m pa di rap kreyòl, ebyen, I am the Dogfather. M t ap yon enjenyè sivil oubyen yon achitèk paske se te sa m te vle aprann anvan. E mwen te trè bon nan fizik, nan matematik, e menm tou chimi. Se te sa yo k fè m pase lekòl paske m pa t renmen etidye. E m pa t renmen kesyon literati paske y ap fè m etidye yon pakèt ti granmoun ki mouri, m pa bezwen konn vi yo, sa pa t twò enterese m. E m te eseye pran sa ki syans egzak yo ki m panse ke n ap bezwen de toulèjou nan lavi yo menm.